Si tu n'aimes pas une personne, alors ne lui prends pas son argent. Si tu n'aimes pas une personne, ne couche pas avec elle pour satisfaire ton besoin. Si tu n'aimes pas une personne, sois honnête, ne donne pas de faux espoirs. Ne jamais profiter de sentiments d'une personne pour ensuite lui faire mal. Parce que si tu fais ça aujourd'hui, crois-moi, demain, quelqu'un d'autre te fera la même chose. Jodi a nou vin pale w de yon sijè ki vrèman enpòtan, ase enteresan. E si toutfwa ou menm ou tonbe sou videyo sa, si w bay yon ti tan, m panse ke ou pap soti pèdan, w ap aprann kèlke choz kanmenm. E se yon sijè ki vrèman enpòtan e nou pral vin e esplike 4 pwen ladan. E m panse ke se yon plezi, yon imans plezi pou nou avè w, pou nou pote yon nouvèl videyo pou ou. M panse ke li vrèman enteresan. E kòman ou kapab aprann yon moun respekte w? Respè se yon bagay ki enpòtan nan lavi èt imen. Se yon bagay ki vrèman enpòtan nan lavi èt imen. Si pa egzanp ou menm w ap viv, ou se yon imen, ou sipoze kiltive respè, epi lòske ou kiltive respè, w ap genyen respè e w ap aprann moun respekte w. E lòske ou gen respè ou aprann respekte pwòp tèt pa w, w ap aprann lòt moun respekte w. Si pa egzanp, antanke imen, ou posede yon pakèt bagay, ou posede machin, ou posede kay, ou posede yon pakèt lajan. Men ou vin rive ou pèdi bagay sa yo. Men ake menm efò ou te fè ou te genyen bagay sa yo a, ou ka kontinye travay dans le futur, ou vin gen plis ke sa ou te gen oparavan. Ou te gen byen materyèl, ou te gen machin, ou te gen lajan, ou te gen anpil zanmi. Ou ka rive pèdi yo, men dans le futur ou vin ganye plis bon zanmi, pi bèl kay, pi bèl machin. Men si ou menm antanke imen ou pèdi respè ke w genyen, ou pap janm twouve bagay sa ankò ki rele respè a. Si w te genyen ou pèdi l, ou pap janm genyen l. Menm dans l'ombre, dans la vapeur, ou pap jwenn respè sa ankò. Pou nou kontinye ansanm avèk premye pwen an. Premye pwen. Pou gen respè devan antouraj ou, ou dwe yon vrè òm. Ou dwe se yon moun ki gen karaktè. E lòske ou gen karaktè, w ap al aprann respè sa w kiltive lakay ou la. W ap jwenn yo rann ou resipwosite ansanm avèk respè ke w genyen. Dèfwa w ap toujou wè gen seri de moun ki gon yon tanperaman lakay li, sa vle di gon bagay li kiltive lakay li, sa vle di konsa, li gen yon blòf, sa vle di gon yon imaj ki pwojte, li pwojte imaj la, fè moun panse li yon bagay, ou di mwens nan yon domèn li fè panse li se yon espè nan yon domèn pa egzanp. E poutan, karaktè ke l pwojte a, li pa fè alizyon ansanm avèk karaktè pèsonèl ke li genyen an. Sa vle di de bagay diferan. Sa vle di di moman ke ou ta, moun ta dekouvri ke karaktè ou di mwens ke nan domèn ke w fè konnen w kèlke choz la, men di moman ke yo ta dekouvri ke se manti ke w ap bay, imedyatman, otomatikman, ou deja pèdi respè ke w te genyen an. Sa vle di ou sipoze ke bay, pwojte pwòp imaj ke w ye a. Pa pwojte yon bagay ke w pa ye. Dakò? Ou sipoze dirèkteman pwojte imaj ke w ye a. Pou w pa fè moun desi de ou, si w te gen respè, ou vin pa gen respè. Brèf. Dezyèm pwen. Yon moun ki toujou bezwen pou moun ede l. Se pa paske yon moun pa ka ede yon moun non. Men gen yon moun, tankou gen yon tèm ke moun yo konn bay, ou se yon sansi, yon bagay konsa. Sa vle di ke ou toujou bezwen èd. Menm si m konnen dèfwa sa difisil se vre, men se lè w se yon jèn òm, lè w se yon gason, menm si sa gen soufrans ladan w sipoze reziste a de bagay ki vrèman difisil, ou sipoze gen yon ansanm de kapasite, yon ansanm de matirite pou reziste a de bagay ke ou menm k ap bon pou pèsonalite w. Mwen konnen gen moman difisil, men se vrèman difisil pou yon moun gen jan de karaktè sa, sa vle di ou toujou ap tann èd nan men moun, ou toujou ap tann yon bagay nan men moun, ou toujou ap atann, pare, atann ke pou resevwa quelque chose nan men yon moun. L ap difisil pou yon jan de moun gen konpòtman sa pou jwenn moun respekte w. Sa di vrèman, vrèman difisil. Ou sipoze gen yon karaktè. Yon karaktè kote ke ou se yon moun ki pral, se pou bat pou ke se pa toutan ou gen yon bagay w ap atann nan men yon moun, men fò w fè yon efò pèsonèl kote ke ou menm w ap bat pou gen yon sous de revni pou kapab, pou ka gen yon sous de revni pou kapab kòmanse ap panse kòman ou pral kiltive pèsonalite w. Sa vle di ou pa sipoze ou se yon moun ki pou toujou ap tann men w, ap atann yon bagay nan men moun. Sa vle di ou sipoze kòmanse bat pou gen yon sous de revni dan k ap vini nan fiti. Si ou pa yon moun ki pa gen yon mwayen de revni pou jere tèt ou, ou di moman ke ou gen yon revni pou ka genyen konfyans, pou gen konfyans nan tèt ou, lòske ou gen yon sous de revni, w ap gen konfyans nan tèt ou, w ap gen yon ansanm de kapasite de refleksyon pou kapab jere tèt ou. Pèsonèlman, w ap gen yon kouraj de refleksyon, w ap gen yon kouraj de eksprime santiman ke w genyen pa rapò de valè ke sous de revni ke w genyen w ap bat pou devlope lakay ou, w ap endepandan, w ap gen yon sans de responsablite lakay ou. Lè w gen jan de karaktè sa yo, w ap aprann moun respekte w. Men lòske ou menm, w ap atann, ou se yon moun k ap toujou atann, ap lonje men pou moun ka ba ou, ou se yon moun k ap toujou fè moun pa respekte w. Si toutfwa ou gen timoun, ou gen madanm, ale sitou y a di, oh, men madan entèl. Men, lòske ou se yon moun ki toujou ap ranpe, ou se yon moun ki toujou ap atann kèlke choz nan men yon moun, enben lè sa, w ap aprann moun pa respekte w. Ou pa toujou. Sa vle di pa egzanp tankou ou gon pwoblèm, ou gen lekòl timoun pou peye, ou pa kreye yon aktivite. Menm si sa difisil se vre, kreye yon aktivite. Se pa toutan. Se pou toujou ap tann pou al kote yon moun, ou panse moun sa ap sèvi w pou kapab rezoud pwoblèm ke w genyen yo. Men si toutfwa se a moun w ap tann pou ki fè tout bagay sa yo pou ou, l ap difisil pou ou menm pou yon moun respekte. L ap di, a, men madan entèl, enben madan entèl, a, madan entèl. Sa vle di ou menm, ou pa karakterize moun ki nan vi w la pou w kapab fè l gen yon ansanm de respè nan zòn, nan kominote kote w ap viv la. Twazyèm pwen. Soyez ra, ou son moun ki sipoze ra, ou pa sipoze toujou prezan, sa vle di, se E ou rete yon lè pou yo mande kote w. Kote entèl, entèl pa la. Wè. Ou pa sipoze se yon moun ki toujou disponib. Prezans ou toujou sipoze manke moun. Alò ou pa sipoze prezan tout lè. Sa vle di se pou gon lè pou yo mande pou ou. Se pou w parèt yon kote pou yo anvi wè w. Lè sa w ap gen respè. Men di moman ke ou menm, ou se yon moun ki toujou la, yo fè sa wè ou toujou la, sa vle di ou pa aprann moun respekte w la. Lè w rive yon kote, fò w fè yo anvi wè w, fè yo anvi tande w. Pa egzanp, si tout fwa ou menm ou gen yon randevou ansanm avè yon moun a 4 è edmi, ou menm ki gen randevou ak moun nan a 4 è edmi an, ou deja nan lokal kote ou pral rankontre moun nan. Lè w rive 4 è, 4 è 35, 40, ou wè moun sa poko vire, poko vini, enben ou menm sa w fè? Ou sipoze ale. Lòske w ale, menm si moun nan ta rele w nan telefòn, rele w nan telefòn li di, oh men m prèske rive, ou sipoze ale, menm si w konnen w ale, lè l vini l ap fache. M ba w garanti, pwochèn fwa, li p ap fè w sa ankò, l ap korije, l ap konnen pou l vin ale lè l gen randevou ansanm avè w. Lè sa se yon tout ansanm de karakteristik k ap pèmèt moun respekte w. Epi pa, lòske w ale, li p ap janm fè w bagay sa ankò. Katriyèm pwen pou nou fini. Ou pa dwe reponn yon fou. Sa vle di lè m di w pa dwe reponn yon fou a, si pa egzanp ou se yon moun ki gen respè, i gen yon seri de deba ou pa fè ansanm avè moun ki pa respekte w. Si pa egzanp tankou m di pa reponn yon fou, sa vle di si toutfwa gen yon moun ki pa ki ki irespektye, sa vle di ou menm ou pa sipoze al fè deba ansanm avè moun sa. M ba w, m pwomèt ou, m ba w garanti gen de pwopo l ap al repete, l ap rive derespekte w. Lè w ap fè deba, menm si ke nan moman w ap fè deba gen kelke choz ou ka aprann sètènman, men fò w evite yon ansanm de moun pou pa fè deba ansanm avè, sa vle di moun ki pa gen respè pou ou. Sa vle di si tout fwa ou menm ou se yon antreprenè, ou di mwens ou se yon moun ki travay an gwoup, gen yon ansanm de moun pou w evite, pou w pa pèdi respè ke w genyen antanke yon òm respektye. Ou sipoze evite se de moun kerelez, belisist, bagarè. Ase se tout jan de moun sa fò w evite yo. Pase si w pa evite jan de moun sa w ap nan pwoblèm. Lòske ou menm se yon moun ki vle pou moun respekte w, ou kiltive respè. Lòske ou gen yon kominote ke w ap travay ladan, oubyen se yon gwoup ou ta renmen travay ladan, se pou w fè trè atansyon pou w pa nan pwoblèm ak jan de moun sa yo. Si w gen yon gwoup ke w ap fè, ou pa kapab fè yon gwoup ansanm avèk yon kerelez. Ou pa kapab nan fè yon gwoup de travay ansanm avèk yon belisist, belike, bagarè, chamayè. Sa vle di tout jan de moun sa yo sipoze evite yo pou pa gen pwoblèm ansanm avè yo. Sa vle di ansanm de pwen nou sot devlope la wi, se trè enpòtan. M panse ke w ap aprann kelke choz. Premye pwen nou te devlope, nou te pale de ou se yon èt imen, ou sipoze, moun sipoze respekte w. Lòske ou menm ou respekte moun, w ap jwenn moun respekte w. Dezyèm pwen nou te devlope, ou pa sipoze yon moun ki toujou ap tann pou tout moun fè bagay pou ou. Tankou si te gon nonm ka di, yon moun ki ap toujou.